bonswa pou nou tout. E se yon gran plezi jodi an pou nou fè ti pale sa ansanm avèk ou. Pèsonaj ki anfas ou a se Jean Baptiste Emmanor, pwofesè d'informatique bureautique et de dépannage d'ordinateur, PDG de JBA Services Multiples. E jodi an nou la pou nou mete w okouran ke nou pral debite avèk pwogram Excel la ke nou jwenn nan enfòmatik biwotik la. Ebyen, tou dabò, pwofite depi jodi a, abòne w avèk chanèl lan, afen ke chak fwa nou travèse yon chapit, chak fwa nou brile yon etap, ou va benefisye ou menm tou de sa ki ap pase sou chanèl la. Deja, nou swete w prepare òdinatè w, mete w prè, mete w disponib, paske nou pral kòmanse. Pwogram yo p ap long, y ap trè kout, men nou ap wè tout pwogram nan an ti bout pa ti bout e nou pral fè enfòmatik sa a nan lang kreyòl, nan lang ayisyen. Prepare w, menm si w pa t konn anyen deja nan enfòmatik biwotik, enben avèk ti bout sa yo a ke nou pral ba ou a, ou pral wè ke ou pa menm bezwen ale nan pyès lekòl enfòmatik ankò pou al aprann enfòmatik biwotik. Se zanmi w, Jean Baptiste Emmanor. Pa bliye, subscribe.